Nou se Centrale à Une. Nan tout pwojè sosyete, ledikasyon toujou jwe yon gwo pilye. Jan Nelson Mandela te di, L'éducation est l'arme la plus puissante qui peut changer le monde. Malgre divès pwoblèm pasi-pala, jenerasyon 2000 yo pa sispann pwouve epi montre atachman yo pou lekòl. Se ka Sherley Jérôme ki rive loreya pou depatman Sant, ki rete kwè li ka vin loreya nasyonal nan egzamen bak inik lane 2022 2023. Kilès Sherley ye? Deja map salye tout moun kap gade video sa kèlkeswa kote nou ye bonjou bonswa a nou tout. Non pam se Jérôme Sherley mwen genyen 19 ans mwen soti nan pwomosyon Kazè nan lekòl Terme e mwen se yon Mirbalezyèn mwen se katolik. Yon lòt kote, loreyat la te manifeste kontantman l nan mikwo Centrale à Une pou kalite eksplwa sa a li fè. M te resevwa l avèk anpil emosyon paske se vre ke m te travay pou sa, m te fè anpil efò pou sa, men m pa t vrèman atann a sa, men m kontan anpil paske m wè efò m yo pa t an ven e ke m reyisi. Sherley pa t kache anbisyon l sou ki moun li swete ye nan 5 a 10 lane ankò. Bon, rèv mwen, m renmen enfòmatik anpil, donk m ta renmen vrèman spesyalize m nan syans enfòmatik, answit la psychologie que j'adore, epi dan 5 a 10 an mwen wè m devni yon moun de valè enpòtan nan sosyete a pou yo aksepte m avèk mes compétences. Yon lòt kote, manman loreyat la te manifeste jwa ak lakontantman l pou loreyat depatman an ki soti nan zantray li. Bon, pou m byen di w, lè m resevwa nouvèl la, lè rezilta a tonbe, mwen pa t vrèman etone. Men mwen kontan anpil, paske Sherley fè efò pou sa, li travay pou sa, e mwen menm tou, m fè tout sa m kapab pou m ede pitit mwen, se avèk yon fyète, yon kontantman lè m te resevwa nouvèl sa a. Pou byen di w, travay pou Sherley Jérôme rive loreyat jodi a, se pa yon travay ki kòmanse 2 a 3 zan. Se yon travay mwen te kòmanse nan baz. Depi lè pitit mwen piti li pral lekòl, mwen pran responsablite m, mwen di fò m fokis. Mwen vrèman kòmanse nan yon baz, se tankou w t ap fè yon kay, ou sipoze fè sòl la. Pou Sherley rive loreyat jodi a, se pa t yon bagay ki fasil. Men m te vrèman kolabore ak pitit mwen depi piti, m fè pitit mwen aprann renmen lekòl. Dayè, jodi a li rive la, se pa yon kado. Apre Bondye nan syèl la, nou travay pou sa. Manman Sherley te pwofite bay kèk konsèy ak paran ayisyen yo. Konsèy mwen genyen pou tout lòt paran k ap swiv mwen, nou toujou di lavi pa ofri nou anyen, sitou nan peyi sa n ap viv la, m kapab konprann nou, konprann nou, paske menm mwen m konn panse konsa. Men lè w fin fè timoun nan, pa gade sou peyi, pa gade sou sa lavi a, sou baf w ap pran, men aprann timoun yo renmen lekòl depi yo piti, toujou kolabore nan tout sa y ap fè depi se bagay ki pozitif. Mwen ap mande nou, pa lage timoun yo, toujou ede yo, a chak fwa yo parèt sou nou, manmi, papi, men sa m ta vle fè, depi nou reflechi nou wè se yon bagay k ap bon pou li, k ap bon pou nou tou, kolabore, pa kite l sèl, epi toujou, toujou ankadre timoun yo nan tout sikonstans. Sherley pa sèlman gen lanmou pou lekòl, men tou, pasyon l se chante e li te bay detay sou fason li rive fè maryaj sa a. Pou mwen se pa vrèman difisil paske chante mwen wè se yon bagay ki fasil depi travay. Donk mwen mete yon ti tan pou chak. Mwen bay chak ti tan pa yo. Lè m pral nan kesyon konpoze, mwen fokis sou konpozisyon m. Lè se kesyon chante, m fokis sou sa. Chak gen tan pa yo, donk se vrèman fasil. Sherley te pwofite okazyon an pou li te adrese l ak jèn parèy li yo epi Leta ayisyen. Mesaj mwen pou jenès la, se pa sispann aprann, paske se pa peyi an k ap ofri nou, se nou ki pou travay pou n ofri peyi an, pa sispann met bèt nan tèt nou. E mesaj mwen pou Leta peyi an, peyi an gen 10 depatman. Donk tout timoun sa yo ki travay, ki fè efò pou yo arive soti loreya yon depatman sou yon bann kandida, pa neglije yo. Ede yo jwenn yon bous, montre yo ke efò yo pa t an ven, ede yo, bouske yo silvouplè. Loryat la te pwofite moman an pou te remesye tout moun ki te ede l nan preparasyon pou egzamen sila a. Si m t ap gen yon mesaj de remèsiman, m t ap adrese l a Bondye dabò, paske se li menm ki te ede m pandan tout peryòd sa a. Answit se ap mwen menm, wi manmi m, tonton m, lekòl mwen, direktè yo, pwofesè yo, tout moun an jeneral ki te patisipe d'une manière quelconque a fè de reyisit sa. Nan edikasyon, elèv depatman Sant pa sispann fè gwo jefò nan lane pase yo, Wo Plato, Roche-Caluis te rive loreya ak 1516 pwen sou 1900. Lane sila a, nan Ba Plato, Jérôme Sherley, jèn fi 19 lane, rive loreya pou tout depatman Sant lan ak 1722 pwen sou yon total 1900. Joseph Samuel Guillaume, Centrale à Une. Nou se Centrale à Une.